pèmisyon an. E kòman pou yon sòlda fè ap pran pèmisyon tandiske peyi a nan dekadans? Ou gen yon pil pwoblèm, sekirite, inondasyon tout kote. Epi nou menm nou chita, nou kwaze lè bra, n ap gade. Ò ke nou se sòlda ki fòme pou nou afwonte jan de sitiyasyon. Nou pa vin mande lajan. E sesi nou pa janm wè lajan avan. Nou wè travay avan tou. Travay. Rès yo, yo la, yo nesesè. Men e pa yo. Nou wè travay. Nou fòme pou miltipliye okenn miltipliye. Direktè jeneral la sot di nou kò dijene pa egziste. Se sa l di nou wi. Donk, ki mesaj li vle fè pase? Li di sa. Ou konnen m se yon sòlda, m fòme pou sa, epi ou wè zam mwen sou mwen, ou di m pa gen dwa pote zam. Sa w vle di la? Sa vle di m mèt mache nan lari a libreman, yo mèt tire m. Moun lakay mwen mèt pèdi. Se sa l di. Sa vle di, kèlkanswa jèn ki ap pran.